Mèdame, mèdmozèl, zèmèsè, goun moujou, goun monsou apounou tout, ou konè lèja, maman pèmba, baton nouvel la ki rentre la kayou, li palot ke FS News. Nou rentre la kayou jodi an ak yo nouvel video, mè fwa sa, san komante, ki dok nou pa pale ampil, an pil, an antre direk nan nouvel la, jodi an, lo fin gade lè, fe komante sou kapab, nou pati kon sa. Apre de blosa e mariani an. Neg karavanyo ak populasyon te pati de e papal Dye sol, fò bay tout verite e frè Parce ke Neg karavanyo avan avan bout bat te fò ki te a fò dako Se neg karavanyo ki te pati de yo Jusk aske ou te oblige la ge pyo rande yo Rè lè komisè miskade pou l'tan de ekstres Sam Abdila Pase lè ka util li nan kad nan maga l'anket li Mwen afan bala tete Ouè Sam Abdila Son emisyon ke mte fe Deja Ekoutè Donk Premier group ki kouy de Papa Boudba Se pa Boudba li men Se Monsie Karavanyo te pati de Monsie pour qui ça parce que si bébé monsieur tellement puissant après des bloza qui fin nous, marianian une caravane hein, yo ak population hein, té parti derrière papal qui c'est se Dieu seul jusqu'à ce que monsieur était obligé l'aguer pierre en dehors Tendez bien Et ça te fait m'a dit commissaire Muscadet gien dernier nèg mes sous Ce n'est pas parce qu'e au coupables, non mais prends ta avec pour questionner et puis cherche tes détails toi son dossier moi-même que m'a traité ça fait déjà plus que deux ans. Comprends Ça veut dire cherche tes détails, des détail en plus. Comprends ça me Parce que écoutez. Est-ce que nous connaissons place Dieu seul qu'on vende jusqu'à présent n'a Ha, vide. <laughs> Est-ce que nous connaissons, monsieur Soré Muscade arrêté matin, qui c'est Dieu seul, qui c'est Papa Boudba, alias T-Bébé, c'est non salgué sous TikTok, c'est l'écran à regarder là. Est-ce que nous connaissons place Dieu seul qu'on vend viande dans hein. Jusqu'à présent, elle était vide. Et même administration, mais rien n'a pas qu'à remplacer. Kou hey, ki sa, e sa te fe Se vre, nou pa ka Bon, bral fe ti deba sou sa apre Men Eske an realite Papa bout ba pat gen ken koneksyon ak li E d'ayor, menm si Se bout ba ta fokou, e se vre Monsie baron verite, va se monsie tepe E eh, vre pou yo elimine k bout ba Nap vin sou sa talen Mais attention Est-ce qu'en réalité, M. Patgan ken a une connexion avec Boudba Parce que le fait que c'est maria Marianne te fait M. Kouri. avant, place M. Tekon devant machia, jusqu'à présent, elle était vide. Et même administration, mairie pas qu'à remplacer. Pour qui ça Parce que petit bébé d'un brin, hein Oken lot machan pa ka ose vin prenplasa. <tip> di, pat ne sa la polis te arete nan Jeremie an, monsye gen an pil bagay li konen sou neg sayo, el te ka ede la polis judisyer nan ka dan ket ke ap mene. Men kom, se ne de di de de, monsye ou gen leta fon tabay di se vijon bon kout mene, E uh, mi di bon, ebe eh nou la oui, wi. nap fè ti refleksyon chèche informasyon. E ban e bay okay. lan, el bay okay. lan gen mister, e majil adel nan wap an. Moun seri de kestyon, koman kète, fòw toujou pare pou pose yo. Tè kou muskade, misye fòn gav jodi ala nan aristasyon moun nou. Sa di komisèr muskade denet la, wap fòn travay nob kon sa. En ? Faut au moins e gon, gon minimum pour qu'on ait comment pour questionner ces individus. Ou pas bah arrêter trois personnes dans la même famille et pour quitter au même côté, mener au bas la police pour poser aux questions au même côté. Ça sont béabalien en matière d'enquête criminelle surtout. Ou arrêter trois personnes ou attendez-vous séparément. L'offre attendez vous séparément, qu'on y'a pral faire confrontation. Ma vine sous l'heure. talle. Parce que si tout t'écoute, mena Il faut nous baler dans tout niveau.

je crois ça, oui. Ok. Eh bien, écoutez la société. Partenaire nez samedi où vous êtes arrêté comme démontré déjà sur l'écran de moi, Jérémy Monsieur, il y a un pile de bagages que vous avez dit la police. Parce que monsieur connaît bien. Monsieur connaît pile causé C'est-à-dire que la police pas même pas même vraiment qui est-ce qui vous a arrêté. Donc, c'est pour la police que fait Monsieur parler. Pour le bâleur qui a une relation avec lui. Qui a une relation avec ce bébé. Kirby, Jefferson, T Davidson, Tigresse, Tigresse, ti blofe ça, zo so popé k'a parler dans vidéo eh, Blanco que me sort montrer là. Donc tout nèg ça yo, c'est ti bébé qui là, un bout de bas et eto ça Ça oui. veut dit que tout nèg ça yo, yo, tout basé grand ravine. Et si soual regarder sous page TikTok vous ou tout yo rassemblé autour de Tilapli. Sa a diyo ke, misye se son gwo gason tenanmen la polis, ke jusqu'a prezan, m pa koni koman ki sa la polis fe a misye, parce ke misye son eleman important, misye rele Jean Feller Auguste, se non sa m koualte ba la polis. Ki donk la sosyete, mwen vini avèk sa, se pou m ka rejoen komiser muska den jodi ya, ki arete papa bout ba, e se pa fofib m. Se des informasyon ke mwen bay deja plu dun ane. Se pa fofim. Mwen mbal ave nou. La sosyete. Epi mpral kompren. Ki sa ka pase nan peyi ya la. Epi na pranti tan pou n reflechi. Pou n di tet nou. Eske n ka kontinu kon sa. Eske n vle rete la. Est-ce que nous voulons avancer pour nous connaître Qui ça Bagalané directement. Écoutez la société. Pendant novembre, il y a une voix, chef gang Bernardo, Mariani, dehors. Bernardo, c'est ancien Timon Mariani ancien soldat chris là, qui c'est actuel soldat, il e a Et puis, là, il est arrivé dans Mariani. Il a décidé, propose que il ne à pas attaquer, il y contact la population civile, etc. Et puis, il a commencé par les songer J'aime tes bas informations, ça, ici, à 11 novembre dernier. Écoutez la société. Nan kad, ti chita pale, msye fe, msye di plizye bagay. Un, msye konfirmè ke chef gwen sa gwen le Bernado, msye konfirmè se gwen la vinyo soti. Msye konfirmè se mèm ekip li a ki krasè ka fou fèy platè. Monsieur signale que qu'il y a plusieurs policiers. Chef gang l'a confirmé tout. Et c'est ça qui fait Dieu fort à parler, mais pas nous. Vois voyez ça, c'est dans la route, c'est en l'île, sous Bernardo confirme que c'est Dieu fort d'or qui s'est chef dans Mariani. Il vini venu en renfort avec elle. Et il est venu agir sous l'ordre D'après ça, il te dit. Alors que avant... Dieu fort et en face nèg sa comme nèg modesi, avec Josué, etc. Troisième bagarre, monsieur dit, monsieur, monsieur dit que, mouette d'initia, chef gang nan qui se Bernardo monsieur signalé, ou bien l'annoncé même, gen gros menace qui pendait sous Gréciel et Et monsieur confirme, li gen soldat tout kote sa Quatrième bagarre, il dit que m'te dit si y a dit notel et gang pile blogueur te parle chef gang bernardo te dit que il y a travail pour y arriver attaquer commissaire gouvernement miraguard qui c'est Jean Ernest Muscadin monsieur dit que côté muscadin yeah, y'a, a y travail pour arriver sur lui. M sè di, sè neg li poko jwen ki fè li poko rive nan teritwa muskadey an. Men objektif yo, sè pren tout kontrol rejyon de palme. Men sib la, sè rive neutralize komiser muskadey. Eske n son jem de dizan? Mètenan, la sosyete e gote. Yey, yeah. Nan emisyon an tap fè an, wè pou ki sa m fè gale sa pou m ka din ke Monsye m skaden arete an, pa gen dout se bon par par bout balye. M avin sou sa. Nan kat emisyon an tap fè yè, m te ale sou monsye sa a. Komise muskaden ki gen yon informasyon nan men li, yo dil ke, chev gang kriminel, teoris kirele bout ba, misye tanan sud peyi da iti. Le komise atende informasyon sa, selon Sa m jwenn kom eleman kontrèr mak sa komisèr Richemondi. E se la ankom pral gen rezon sou analise ke m te fè yè la. M sè kontakte, komisèr Muscadè kontakte DDS 1 nan sud. Sa m lè di la polis etèt ou kouran. Kontrèr mak sa kek blogè ou mwen ap di kek, kek jounalist. Premier sa komisèr Muscadin fè, selon informasyon nou jwen, li kontakte DDS 1. E mèm apren li te kontakte delege departemental la. Delege departemental sud la te okouran, Muscadin ap deplase. Tade bien. Sa wè di si richman pat okouran deplasman muskaden, se parce ke muskaden pat vle richman okouran, e peut-être y de gen rezon pou sa. D'ayor, komporteman richman pouvè ke, si musye te okouran, sa te karivè ke, swa ou te fon on plan, pou ou te elimine muskaden, paske musye di otomatikman muskaden sou teritwal li pa chef, Ou bien, information en te partage. <laughs> T'as de la société. C'est ça qui fait l'homme attendait. Propriétaire hôtel, là, que ma travaille sous monsieur. Que ma travaille sous monsieur. Gendebar, euh, comme commencé à jouer sous monsieur, là, qui a éclaté dans le de la net.

Komise Richemont pa konvenk mwen nan sal di yo. Pou ki sa? Ou menm petep ki pa tap tende sa refleksyon tap fe yer la. Komise Muscadin gwen informasyon ki di el, Boudba nan sud li nan Port Salut, li trouvel nan hotel, Didier, Mada Bonnel. Mada Bonnel. Komise a, premier sal li fe, d'apre informasyon mjwen, li informe DDS 1, ki donk direktor adjouen polis la nan sud, li informe delege departemental sud lan, ke li gwa informasyon nan tel blok tel blok la nan zon nan. Le komise a rive, Didier se propriété hotel la pral di ak komisè Richemont lèl tende barye frape lèl mande kyes lèl tende se komisèr muskade monsye di sa ak bouch liwi lè li di ke komisè a rentre lèl konstate pa ganyen Me kom li kon mod operan 3 komise a Li pral fè 2 bal Kanmem La m pat kles ou sa m jote vle di a An fon titan desa an kwa pou n katounen sou Ak a yo pou 6 6 lot nek bandi Lè gen informasyon Noun la se pou sa loun la Noun m giswa kati M bandi yo Yo dispensi la natye Yo pou reprasye par la

11 ayet mi bral nan miniten. A komem mwen ide? Mwen se ta 3 ou bwen 4 mwen. Pise semble gen doa te gen yon rit sou volan. Men di le mè mwen ou mwen mwen akin nan bag. Li kle figy li di mwen se mwen se. Mwen di yo. Mwen se aksilya la justice. Mwen di rentre. Mwen fè ouvri bot lan barye la frapye ya. Se pa barye sa ki barye hotel. Barye hotel la se devant. Lot barye se barye magazen. Lot la se barye boutique kotman mamlan. La frapye kotman mamlan. Li paka rentre. Ndi tan tan ma voye vin ouvri pou yo, ouvri pou li, li konstate lo e bagan e. Men, an atanda ke mwen men mwen kon mod operatwa, mm -hmm. se, kama mwen se foksyone, de soti mi agwan vin rive la, mm -hmm. li gon misyon kamen, yo gen da balon tripotaj, yo gen da balon se, mwen men mwen pwidan, mm -hmm. kwa mwen li dou te gen moun ki tire, ki baye. Oui, mwen men mte nan la kou la kame. Mwen mte fè de bal. Mwen mm -hmm. mte fè de bal, mwen mte melol, dou tol, mwen mwen mte obije. Mba mwen mwa kote mba se, mwen vire la e mwen pran. Mwen pou ki sotire? Mwen tire paske CG, le msye vin entre, li mdi mpa gen chanm, mpa kabal chanm, paske mpa bay vwa, li di mse li. Mdi apake boble, mdi fe 2 bal, li mwen li fe 3, 4, 5 bal. Mwen koni katite l fe, mwen men mkonen ke... Que... An kite sa. Sa di, msye di CG a fin entre, li konstate, apre sa l fe 2 bal. Mwen pa ba, kompren sa. Gemba me suis dit hier dans l'émission, m'a obligé de dire. Parce que. Son petit coup de main à bas la République. Écoutez la société. Intervention, monsieur, Ali pas claire du tout. Parce que monsieur dit, commissaire, fin constater. Mais comme l'icône mode opératoire policier et muscadet, il fait deux balles. Là, d'ailleurs, il y a une imprudence. Pour qui ça Au contraire, c'est le fait deux balles. Le commissaire a le Donc, heureusement, pas de mort d'homme, mais ça t'est arrivé, de mort Ça veut dire que monsieur n'est Monsieur Montremel, qui dit, ouais, il est blessé bah, parce qu'il est passé dans le Sousonsi drayen ou net, e dayo de ou se oksilier la justis ke mapan kete sou, paske mdou se pol de nit te baye msye Job Sa, nan zafen bagay entretien, bagay transport nan minister justis, do gen ti anket ke mapmen nan sou msye tou nan kat dosye sa. Koun ya sousonsi drayen ou pa ganyen pou, e, pou yo reproche ou. komisè a vini ou pa lavel, si le rentre, etc. al verifiye, ebe ok, an bon anfan, an bon citroyen, mèche le komisè, nou pa ganyen, men gen moun ki la kap domi, tout moun trankel, tout moun alè, se ti ya pa ganyen. Souan nan bagay kou ni a pase nan tol ou suspek. Alos ke, jè parli a un polisye, yèm ta fè rezèv sou sa. Mwen parla a un polisye ki di ke, Effectivement, monsieur, Yote êtes pour ça lui. Je ça, monsieur dedi. Parce que, il y a une petite confusion. D'ailleurs, moi-même, il m'a dit, non Il non. a pas de moins confirmé, C'est -ce que boudba pas Mariani. Est-ce que nous sommes des ça Est-ce que nous sommes des ça Nous disons que il n'y a moins confirmé, Chef gang Boudba, monsieur, pas Mariani. Monsye te suppose ren ni sou gen ravine Monsye pa konti si de gen ravine etan Monsye ale nan sud Monsye pa kone Men monsye pa Mariani Dok se se premier bagay ke m di nye Pou ki sa m de dil? Paske Enket ke n tap mene Le dosya eklate Monsye gon kote gon souse Ki an lea nan Mariani Nan ou yore le ODM Ke monsye vin be yon lak solda Yo chak maten Ça fait quelques jours, M. Pavine en sous-là. Ça lui dit que M. Pas Mariani, est-ce que ne songe jamais de des ailleurs Eh bien, si M. Pa Mariani, il t'a supposé qu'il y Même réfléchis tout. Dans un contexte côté que Gén Bata et dans Mariani, côté Gén Deblosa la police a pénétré Mariani, Il a crasé, Gén Nek a tombé. Bout ba kom premier chef genk nan, otomatikman mi se ta kite marye anipou la genk avin, si se se promisyon spesyal la regle, sa vle di mi se abandonne, e otomatikman, e kon sa genk nan fonksyone, e otomatikman, Tigres, zo popè, ta vin premier chef. <laughs> ta de miye la sosyete. Nan, tu as yon kote genk batay nan zon, lap difisil, pour premier chef gangna quitter zone zone pour aller dans l'autre base. Au contraire, c'est le moment idéal pour la, pour la motiver Donc si monsieur t'a al-kaché, elle quitte c'est l'autre soldat qui a bataille, ça veut dire automatiquement monsieur t'a perdu place lui comme premier chef gang Qui donc, premier bagaille que moi confirme Thierry telus c'est que bout de bas, monsieur est-ce que nous sommes me dit nous parler à un policier qui dit que c'était effectivement bout de là. Il me dit mais comment ça a fait? Je dis oui parce que et ça te fait moins dit commissaire Richemont, Est-ce que elle te menait toute enquête Lio? Jean il prétend que le mène enquête là. Et après ça criait je dis, ah. Kom, komisè Richemont gen dwa pa gen dimansyon de grandeur pou l demisyonè, men le Ministèr de la Justis dwe revoke Richemont dan li medya, paske msè pa digne pou l rete la kom komisè govenman. En pralvi nan argument pou kore san diya. En mte di sa yer nan emisyon an, nou fe sa an pil sou rezo sosyal yo, demanti moun. Ou pa demanti moun ki ba informasyon, San ou pa gen vre a. Sou di sal bay la pa, bon se manti, fòk ou tou bay versyon ki bon a. La mandi a di yon parol. E bi mdi a yon manti la mandi a. Fòm tout di verite a. E kon sa mapede. Le sa. E moun blok an pil moun nan pousa pou solman. Pousa kon mdo. Moun pa gen ken vizibite map chèche. Son ti kout me map bay. Sou vler etan balay vondre te. Za fò ou di odete. Wap waz diktator ki me lem. voulez suivre pas je suivre suiv li. Moi faire sacrifice pour moi l'information pour pas respecter. L'on vini mo se menti Eh bien bay vérité ou pas capable me ou. parce mou que moi son monde qui vini pour venir faire diversion. Tadi pa dire pas un monde qui va prendre un de où. Parce que nous tous c'est aider na pèd. Sou gen vérité tout la gueule et eh pas pe, pay ou paye pas payer pour ça. Pay ou pou ou pas payer moi tout pour ça. Sou vini de mentir tout bay vérité à. Écoutez, maintenant Yo di ke te genyen kat medam ki tap bay neg yo plezi. Medam sa yo, yo souvan vin bay plezi ak neg ki vin nan ote la. Dok sepanda medam yo andan, ep yo tende katouche ap pete de yo wak. Se sa te fe mat mandem, eske de katouj didye te tire a, se pat yon mouvman pou te fene gyo deplase. Eske se pat ton simyal ke l te voye bay negyo. Pa pre. <laughs> <laughs> Kale jenou gwo ti moun? Gen kat medam ki te vin bay negyo plezi. Ou es jiska brez an moun padou se bout ba. Mais il y a quatre gens dans l'hôtel là. Il y a quatre mesdames qui deviennent venues au plaisir. Maintenant. Là, il y autant de cartouches tirées. De là pour là. Il autant de ces muscadins. Et puis, ils ont pété tout là. Ils ont sauvé. Ils ont passé sur leur mur. Ils ne descendent pas derrière l'hôtel là. Qui en fastique, c'est là, Parce que l'hôtel là. Après, il un hôtel qui vient. Il y a une passerelle. C'est mesdames qui ont rapporté ça. <laughs> Est-ce que Richemont allait dans le commissariat pour saluer pour mener en enquête Le bien? Le un policier qui questionnait mesdames. Mesdames, dit que il n'y pas de si c'était bandit, il n'est pas venu. Il n'est pas venu. Donc, il êtes seulement venu joindre mesdames dedans. Donc, il a Donk yo ba yo prezi. Sa li se sa yo fe. Ou mwen pren? Sa ya di ok yo, men, dapre sa medan yo di, yo pat konen sineg yo te ou bien taban di. Se la aje yo vin fe. Yo di se pandan yo tende gen tire de yo a, ah. epi yo tende se muskade, epi se muskade yo di ka pete tol, epi pandan yo di sa, yo di se muskade, epi yo pete tol la. Vous courez la gueule. qui donc d'après mesdames va didier ba y menti c'est pas me e bon, si ta didier qui t'a pété ton là c'est plutôt nèg qui t'en dan. ouais jusqu'à vous en bas c'est bout de ballon mais nèg qui t'en en dedans et d'ailleurs si y a des clients paisibles ceux qui base que vous t'a obligé courir pété toll parce que au temps des muscadins et c'est ça me là faut gombe pays non le fait peur <laughs> Yo tan de muskade nèk yo pète tol. Yo bliye vie rev yo tap fak mè dam yo. Yo pète tol yo lage konyo ate. Selon mèm zan misa ki pale avèk mè dam yo, mè sè certifiè kè nèk yo toujou an ba. Pase ke li di mè dam yo pa di si se bo yo di yo paron ki es saf ke moun yo vin bay plezi. Ça dit au di par contre si c'est bandit. Mais ben les nègres pètent là au courrier, Ça veut dire que les pas pètent fin bon monde qui t'en Ça veut faire que le Didier parle et m'entendait de commissaires Richmond qui dit que pas de gène gambad du tout du tout du tout. Mwen di komiser Richemont papou y dan. Eske n son jem di nou komiser Richemont papou y dan. Gye yon lot si dro a yon ki di ke li konfirme ke chef gang nan misyon an zon yon rele kapantye. Misyon di misyon an zon ki rele kapantye apre ti pon lor fin kite mache kapantye a Ou apre an tre sou pos a li. Sou bo goshe. Alors son informasyon pase, se suke si msye de la gépiel, sil ta lan zon sa. Ekoute la sosyete. L ot informasyon vin fe kwe ke msye la gépiel sou anike. Son de la sosyete. Kouni ayo kontinye pose, me dam yo kestyon. Se ke komise richmon pat fe, par kont sa map di ato. Sinon, tu vas chercher qu'on... Qui met dames ça au tandem Et parmi eux, il y a un qui est là-dedans. Qui est en hâte Dans l'hôtel là. Mesdames, je dis, il n'y pas qu'on est. Il pas qu'on est monsieur. Il a parlé de, etc., dans certains bouts de balle. Il n'y a pa pas est. Ça seulement... Les messieurs au sauveur, ils viennent suspect qu'ils n'ont pas de fin bon monde. Cependant, M. Kadende, ils sauver au sauveur, par derrière. Ça veut dire que... Ni Didier ni Richemont, ils pa fin clair en sa rap ont Quand il y a quatre ça, ils ne sont pas finis, messieurs, au plaisir d'en donner. Ils ne sont pas qui sont sur le plaisir. Écoutez la société. Je ne suis pas clair du tout. Lorsque eh, Didier, monsieur dit, commissaire, vient constater, après ça, il tire deux balles. Pas de problème, nous quitter ça là parce que, nous et dit, pas de Nous quitter ça. Mon pralontique et saisi, c'est lorsque le commissaire Richembo, côté parle, monsieur Pral parle dans la presse, monsieur fait la déclaration qui est grave. Côté monsieur attaquer directement commissaire Muscadet. Et moi, tant de noms extrait que vous partagez avec l'après-midi, monsieur, vous de parlé à Kassad. Et puis, monsieur dit que C'est pas question bandit, monsieur à le C'est l'autre bagaille que a réglé dans la ville-là. C'est comme quoi, zone ça, son zone, bon, monsieur dit clair... qui toujours comme si vous avez droit tomber, etc. C'est ça, monsieur à le Ça, c'est grave. Mais comme c'est de autorités... et d'ailleurs, on te dit ça hier, Ndi fok Ministèr Justice intervenu, pou bagay sa li patounen yon veritab skandal, ki gen posibilite gen mordom. Pou yi sa mde dil? Le komissè Richemont fin pali kon sa, ki dementi Muscadin, ki pren la pres dan li media, ki opose kompletman ak Muscadin. La sosyete ekote, bam fwanti rappel, pou komissè Richemont, paske gen bagay ke l'bliye. Pendan ap pale la, jodi ati dwe gounmash ki realize, nan memwa ou bien, fami, proche, rejinal dan klifod, te gounmash ki te dwe organize, aswe a menm ke lte supose. Donk nan baz kyo rele veke le, ki nan ri oksilis fou gen Okai, son jen gason ki tombe 3 Desembe pase ya. Sa le di kontrèrman ak sa komisè richman di, sa fè kelke tan nan viv yon ensekurite san parey nan vil Okai. M sonje gen yon pasteur Borel Geneste, ke misye lachman asasiney, Qui se yon pasteur dans MEBSH? M'son j'ai gen entrepreneur Tart, Nura. Souvent, on le monsieur Tart bel boucan, je gen maison moto, etc. Et là, monsieur de mou, je moun gen même kouibri, c'était Hervé Foucan. Eh ben, monsieur gen pompe gaz, je gen bagay motocyclette, etc. Monsieur Kondba, un pile de commerçants au kai l'agent l'argent escompte. Monsieur tombé en dans n'a Nami-t-environ au y a un pile causé qui parlait sur l'assassinat, monsieur. Et comme son pays n'a pas de enquête qui a si y a eu enquête qui a été il quand même joué une information qui sortit de bon côté. Dans l'entourage qu'a dans la ville Qui t'a participé à l'assassinat d'entrepreneurs Qui s'est établi dans le Il cambis nous songeait tombait par balle Devant ancien jet dans le Octobre 2022 Il un journaliste en thèse Gari Qui lâchement assassiné E jisk aprezan, non sol gren moun ki site nan asasina sa, se komiser Ronald Richemont. M sonje gwen ti machan chabon, a gaz, a lot jou la, ki asasine, nan sent komersyal lan, 25 karet konsa nan matin, nan ruyant rwan Simon a Okai. Pas wè nè gè oubliye bit, Fon toujou fè ti rapel sa yo, alos ke, nou sonje, ti machan sa, ki se neg Jeremie, komise richman te pren kada vla, e, an pil kou zeta pale, se la, kombien kob yo te bay, mkwen epot 40 mil gout fami yo te bay, pou te resi jwen kada vla nan mok yo te metel la. Je te allais, Jérémy, à quoi? M'songez, j'ai entrepreneur, Guy Louisier. Que y'aurait le monsieur Guy Hôtel. Monsieur, j'ai un dépôt tout. Monsieur, assassiné pas longtemps là par balle. Et funérailles monsieur, j'ai chanté dans l'église mission MEBSH. Dexai. Ou bien, dexia. La voix. Le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.